What up guys, kòman nou ye fanatik mizikalite yo? It's your boy Flybe, se mizikalite ki ta ka pou ti bat bouch. So, nan videyo jodi a nou vin pale de ti tonton sa ak ti tonton sa ki mete X cho. Tankou foto m konn di l, tankou gonbo cho. So, epi nou gen ti Josely tou ki pran yon gwo fay. Bon, avan n ale pi lwen, e let's enjoy the intro, n ap retounen pou plis ti detay, ok, let's go! Mizikalite, yon mizikalite, se nan mizikalite w ap jwenn enfo de kalite ak opinyon pèsonèl moun nan deba ki merite l. So pa bliye abòne, kòmante e pataje. De retou aprè lapoz fanatik mizikalite m yo. So, si w potko abòne a chanèl la, m envite w fè sa kounya paske w ap ede n anpil. E m konnen ke nou pa konn vizaj la paske m fèk kòmanse, men se ou fè premye pa, m fè dezyèm an. So, abòne pou n ka rete konekte. Ok? Respekte. So, videyo jodi a men nou vin pale de Steeve J Bryan. Steeve J Bryan, misye genlè fèk soti yon pwojè la, men pwojè misye a la men, misye fè yon videyo, misye videyo klipe yonn nan mizik yo, kote misye te anvi bif Wendyy sou li. Men, misye fè fly, misye bif nèg nan baz li. So, big shout out to Peterson TV. So, e nèg Picho yo, anpil respè mesye, sou track sa. Ok? E misye fè fly, jan m tande n di nou, misye fè fly. Ok? Paske misye, pawòl misye plis sanble ke se nèg nan baz li l ap bif. E pa Wendyy. Ok? Epi ti trapè a men, yo, fò pa konfonn men, non m di w lan men, pa konfonn ou men, ou sa m di w lan baz men. So, Wendyy te di l deja, nan moman pou fè hit, fòk ou bif mwen oubyen fòk ou kopye m. Men, kounya la, menm lè w ta bif Wendyy, ou p ap fè hit pou kisa, paske chinwa yo gentan konn kiyès ki kiyès. Ok? Tout chinwa konn gentan konn kiyès ki kiyès deja. Sa vle di, e ou fè l e ou ka bwè l, ok? Depi ou fè l ou ka bwè l. Ou clash ou pa clash, ou ka bwè l, ok? Pa fè frekan ankò, pa fè frekan sa ankò, ok? Pa pèmèt ou fè sa ankò. Misye fè yon videyo tèt anba, yon videyo tou sal. So, nou wè sa ki tchemay la? Olye pou yo bay Wendyy respè, wi, Wendyy k ap swanye imaj rap, wi, men. Si Wendyy pa t la la, èske ou panse rap t ap nan deba a la? Ane pase, misye fè yon vye albòm tèt chaje. Chak mwa, li fè yon, li mete yon mizik deyò. Chak mwa, yon bagay konsa, mete yon mizik deyò. M pa raple m vye bagay misye te fè a. Nan nenpòt 5 mizik, wi, li bif Wendyy ladan yo. Yon bal pa pati non. Ou konn poukisa? Chinwa yo gentan konn kiyès ki kiyès. So mesye, sa p ap mache ankò. Nou te wè vye ti boule kwo nan te mache. Nou p ap, sa p ap mache ankò, ok? Pa fè bagay sa ankò paske l p ap mache. Si n ap fè mizik, fè mizik pou n enjoy. Fè mizik rabòday pou nèg yo enjoy. Pou moun yo enjoy, ok? Men pa panse ke bif Wendyy pral fè ke albòm ou gen limyè sou li. Non. Ou ka bwè l cheri. Ou menm a baz ou k ap tande l. Ti frekansite. Jimmy Danger, e lwa Jimmy, pa fè lwa Jimmy Danger a moute m non papa. Wendyy Dubai la cheri doudou. Tout chinwa yo, ou konn sa k pase? Ann tann Wendyy, ok? Tann Wendyy. Wendyy Dubai la, Wendyy pral swanye imaj la la. Wendyy pral leve nivo a, ok? Tann Wendyy, ok? Epi Wendyy te gentan di sa deja wi. Si misye panse ke Wendyy pral reponn li, ou chire paske Wendyy te di sa deja, Wendyy te di konsa, m pran apèl fwa sa, se yon eksepsyon, pa pran l pou abitid. So, anpil moun panse ke se avèk pwomotè Wendyy ap pale, men non. Lè Wendyy di li pran apèl fwa sa, se paske Wendyy te mete dòg yo nan plas yo, ou konprann? Pou fè yo, pou raple yo ke se dòg yo ye. Men Wendyy p ap fè sa ankò. Èske nou konprann mwen byen? So, kòmante, di m sa w panse, ok? Epi si w potko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la pou nou ka rete konekte. Bon, epi nou gen Fantom, man. Fantom papa rap la, man. Yo, Fantom, man. Shit, man. Pwoblèm wi, man. Misye ap bay konsa, man. Fantom oze l joure fi a, man. Fantom bwè kleren. Si w wè misye nan videyo a, ou wè misye se yon nèg ki sou, man. Ki pa konn sa l ap di a, man. Se bwè twòp, man. Lè misye bwè konsa, man, fòk nou pran telefòn nan nan men. Misye, Fantom pa, genlè Fantom pa gen staff, mesye. Oh! Bon, Fantom pa gen staff, si Fantom te gen staff, man, yo pa t ap kite Fantom fè tout grimas sa yo, man. Fantom kite Fantom deja, man. Yo, Fantom, non, man. Fòk nou rete yon eritaj, man. Fòk ou se yon egzanp pou jèn yo, man. Kounye a tout ti jèn ki te renmen w lontan yo pou yo nan eta sa, man. Yo, sa fè lèd, man. Epi misye m wè misye anonse la di konsa ke Depi premye jen, l ap kòmanse met mizik deyò pou jous 31 jen, wi. L ap al mete 31 mizik deyò, wi. What? Men èske misye fou, mesye? On album 24 mizik la poko fon, on bal poko pati non. M pa konprann sa menn. Èske n tande sa m di nou an? Fantom di li pral met 31 mizik deyò la. Han. Bon, ok. Fantom menn, joure dam nan menn. Fantom ta sipoze on egzanp pou tout ti jèn k ap vini la. Fantom ta sipoze se on lidè menn nan game nan. Men, karyè Fantom ap fini mal menn, paske Fantom bwè twòp menn, e genlè Fantom pa gen moun k ap manage li, paske si Fantom te gen moun k ap manage li, misye pa t ap nan eta sa menn. Ou imajine w menn, Fantom joure dam nan menn, sè levanjil la, pou album nan yo te retire sou rezo yo menn. Sou platfòm yo. Èske n konprann sa m di nou? Epi pa ti jouman piti non, tankou ou te ka joure yon moun, lè w joure moun nan, w antre nan konsyans moun nan, nan santiman moun nan, ou fè moun nan reflechi ak sa w di l. Men lè w antre nan pati entim moun nan, men sa fè lèd anpil menn. Ou konprann sa m di w lan? So, m wè sa se dènye faz la wi menn. Lè yon moun ap antre nan pati entim fi, ou gen manman menn, e ou renmen manman w. So, yo. Bon, e Mechanste, nou konn Mechanste menn, m te gentan fè yon videyo sou sa menn, e si nou potko wè l al gade l, ok? Nou ta al gade l si nou potko wè l, apre nou fin gade videyo sa al gade l, e li enteresan anpil. Mechanste ki te pran kòb timoun yo menn, e pa rapò avèk kòb timoun yo mesye pran, e timoun yo te gentan kontakte Billy, Billy te denonse sa. Anpil lòt pwomotè ankò denonse, rantre an kontak a Billy pou denonse misye paske misye gen kòb nan menn ke depi 2023 menn misye pa janm al jwe e misye pa janm vle di what's going on, misye pa janm fè anyen menn. Sa vle di misye pran kòb li, li ret avè l konsa. Epi Carel ta pral fè yon tweet pou l te blame Mechanste. M ap mete tweet la la pou nou. Apre Carel fin fè tweet sa, e kèlke zè apre, Carel refè yon lòt tweet ankò, ki se tweet sa la m ap met pou nou la. E kote misye ap di ke l sot pale a Mechanste bagay sa yo menn. E bon, nou ka wè tweet la la jan l ye. Epi anba tweet Carel la, Fantom vini, Fantom kòmante. Ey, ane gè wi, e tchimay la la. Fantom kòmante. Bon, men tweet Fantom nan. Bon, Carel poko reponn non. Lè m wè tweet la, li te gentan gen kèlke zè. Sa vle di m panse ke misye pa reponn ankò. E bon, e epi pou n ale pi lwen ankò, e Ti Josenie te nan show Carel la, so gon ekstrè ke m genyen la, I mean, ke yo poste, ke Fantom poste l, Fantom poste ekstrè a, epi Fantom reponn misye. M ap mete l pou nou, n a di m sa n panse. On atis ou kanpe sou on stage, w ap rale zam, dechaje, tire anlè, bagay, whatever. Non, bon, I'm just saying. Non, ok, an jeneral. Men an jeneral, w ap fè on mizik vyolans. Ki moun ki pral sponsorize w la? Konpayi Pèsòn. Konpayi tank? Konpayi tank. Non, men bro, men fò w konprann li. Donk sa yo jwe on wòl enpòtan. Sa vle di, gen de non lè w chwazi l, pa gen pwoblèm ke w chwazi non an non. Men ou tou konnen tou marketing wise ou gen limit. Ou gen limit ou, wi, jisteman. Men fò w aksepte tou ke w gen limit lan. Sa ekstrèmeman enpòtan. Poukisa? E sa atis. Bon, ok. Fantom reponn misye, l di misye konsa, e bon, m al mete l pou nou, m al met tout la pou nou, sa misye di a. E Fantom di ke misye konn ap rele l a 6 è di maten, fè l leve bonè lakay li pou al ekri kanaval pou li, pou l ekri mizik pou li. Li te manke mouri. E apre sa, Fantom ap ale pi lwen pou l di konsa, Kasami pa flanbe l. Bon, nou ka wè, nou wè tout la, l ap mete l pou nou. Fantom se sou batay Fantom ye, mezanmi. Depi ou moun ou mal panche, Fantom ap drese w, wi. Fantom genlè bliye ke se yon atis li ye, se yon figi piblik li ye, se yon modèl li ye pou jenès la. Mesye, Fantom twò awogan, man. Fantom pa ka jere tèt li, man. So, m pa konnen, man. Fantom petèt yon gwo depresyon k ap tiye l, man. Poukisa? Paske misye wè tout talan li genyen, man, tout sa l fè nan game nan deja, man, valè l panse l merite a, li poko ka jwenn li. Misye pa satisfè de sa yo ba li paske moun yo pa pran misye oserye ankò. Ou konprann sa m di w la man? M pa pral pi lwen, di m sa n panse man de jan Fantom ap sèvi a man, epi di m sa n panse de Mechanste man, avèk bagay elèv lekòl yo man, di m kisa n panse de sa. Si n poko gade videyo, lòt videyo m te fè deja sou sa, m fè yon videyo espesyalman pou sa, nou ka al gade l. E pa bliye abòne a channel la man, non pa m se Flybe, n ap wè nan lòt videyo ok. Peace out. Tout pwen kot ke w te pase. Nan boul fije yo devni yon modèl. K ap veye pou kopye. Mèsi pou inovasyon w fè ak rap la ou leve chak lè l kouche. Pandan tout lòt yo ap chante. Ou still ap fè koze. Tout rap rèd w ap depoze. Men lè w fon poze. Pèsonn pa ka kenbe. Pou rezon sa yo blije al jè. Men lè w fon poz. Pèsonn pa ka kenbe l. Pou rezon sa, yo blije. Pa bliye abòne, kòmante e pataje.